Bon, se konsa n ka remake, ponp la pa gen dlo nan moman la. Nou k ap swiv jounal lakay. Jounal lakay. Jounal lakay, nou ka pèmèt ou swiv sa. Jounal lakay. Jounal lakay. Jounal lakay. Jounal lakay. Nou ka remake ponp la pa gen dlo nan moman la. Ta sanble yo gen pàn batri tou. Mèsi a chak moun k ap swiv jounal lakay nan moman la. Bon, sa k pwoblèm nan? Se la jeneratris Boudin sa ye. Depi dife a travèse la, nan jeneratris la pran. Men kijan sa sitiyasyon an. Sa yo jwenn ka remake nèg yo ap eseye. Yo e pa sèl dlo yo pa genyen, yo gen pàn batri, paske y ap fè yo viv sa. Batri nèg yo ka remake y ap fè kontak nan moman la. Bon, yo gen pwoblèm batri la nan moman la. Pase machin nan pa ka start nan moman la. N ap pèmèt ou viv jounal lakay. Yo gen pwoblèm batri, yo pa ka start. E yo gen pwoblèm dlo tou, ou menm k ap swiv jounal lakay. Yo oblije rele pou di voye yon batri pou yo. Hey! Hey, mesye! Men depi, gade, depi kote ou soti a se sèl nan ta dwe la. Li bese. Men kijan ponpye yo nan kay la. Mèsi, mèsi a chak moun k ap swiv jounal lakay. A chak moun k ap swiv jounal lakay, men kijan sa ye nan moman la. Se konsa sitiyasyon an ye. Yo deja fè kontak pou moman pou mande pou nan baz pou yo pase. Ou pa vin kanpe devan m nan monchè. Ou pa kanpe devan m nan cheri, yon video m ap fè. Enben mesye, machin sa, machin sa mesye, enben nou pa monchè. Y ap kouri pa. Nou se jounal lakay, n ap pote tout dènye enfòmasyon yo pou nou. Ou menm k ap swiv nou la.